M ap tann li la. Pou m montre l kiyès yo ye. Cheri, sa w move konsa? Ou konnen, ou pa janm pa move. Di m non, ve. Ou kòman ou m fè manje pou ou, sa vle di ou pa pral manje? Men pa fè m sa, ou konnen m renmen w. Si m pare manje a pou ou ak tout amou ke m gen pou ou, m prepare manje a pou ou, ou ta dwe al manje l, m pa pou kiyès ou pral manje. Sa w ap fè la, yon powèm? Ah cheri, ou konnen m renmen w, e pa yon powèm li ye. Ou fini? Ou fini? Ou fini? Wi cheri, vini bebe, pa fè m sa, vini, m ap mete l nan bouch ou cheri, vini. Mete l nan bouch ou. Ah bebe, pa fè sa cheri, vini. Poukisa la? Ou pa janm pa repouse m. Vini cheri, vini, pa fè m sa bebe. Gade, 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 ban m di w yon bagay. Wè, please, w ap ban m yon sèl chans. Ou konn ki chans li ye? Ban m yon ti lè, silvouplè. Tout sa la doulè tèt fè mal sa, m pa ka respire bagay sa ankò. Fè sa w vle, fè sa w vle. Fè sa w vle. Franchman, ou pa janm bay moun gou pou rete bò kote w. Sa pase, sa pase w move konsa la? Kote w ap antre la? Nan savann nan? Lakay monchè. Lakay ou an, ou te gon kay tou? Kòman sa? Sa vle di depi yè ou pati, ou dòmi deyò, kounya la w ap vin la w ap antre. Ki la, nan ki kay? M panse ke w te ka mande. Ey, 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 bon m di w. Ey, poukisa nou pran fanm? Hein? Men poukisa w oblije, ou pa, ou pa, ou pa ou pran m a grap konsa? Non, e. Kòman, kòman w te vle m pran pou m te chouchoute w cheri ou an ah bon. Men kisa, ki, ou pa, poukisa w pa poze m kesyon tou poukisa ke Kesyon poukisa? Kesyon poukisa? Poukisa w pa poze m kesyon sa? M panse dyalòg la t ap pi bon menm. M ta pral poze w kesyon. Sa w te fè a ou pa t konnen l? Ou pa t konn sa w te fè a? Bon ou konn sa k pase? Kote w te ye a w ap retounen la. Se avèk ti mesye yo m te ye lòt bò a wi. Ou si w te avèk ti mesye yo rapid vit w ap pran wout la w ap retounen al jwenn ti mesye yo paske e ti mesye yo ki priyorite w oke? Ou tande sa m di w la? Epi m fin pale wi. Men e konsa. Avan m kraze tout sa ki nan kay la la sou kont ou, pran wout pòt la. Wey, baz, ret nan wòl ou ok. M di w ban m yon ti lè, m di w ban m yon ti lè ok. M bezwen relax mwen. E sa w bezwen? Wi. Lè ou bezwen pou kò w. Nou ayisyen m pa konn sa nou vle. Y ap ban nou amou nou pa janm bezwen. Kòm ou bezwen lè, dakò m pa gen pwoblèm m ap ba w lè tande. Wi, mèsi anpil. Lè m ap ba w lè. Ban m lè. Bon bòy an nou menn tout ap fout anmède moun menn vin depanse pou nan biznis mwen menn. Men, m panse ke w te kab plis te rete tande mwen. Kounye a m t ap esplike w, bon, m tou m kon fatige nan nannan mwen menm la, anpi dòmi nan zye m. Kounye a m antre lakay mwen, m pa ka alèz. Poukisa w pa mande m ki kote m te ye? Tande w, sa m pral tande w ap di a. Ou konn sa k pase, kòm ou gen dòmi nan je w, gen otèl deyò a toupatou. Epi ou ta ti mesye yo tou, m panse ti mesye yo ka ede w. Epi, pa fè m nève. Fè rapid, pran pòt la. Mwen lakay mwen, pou m oblije, pran wout pòt la, lè w fin reflechi wa retounen. Fè rapid. Pou m oblije al peye yon otèl pito. M fin pale, m fin pale wi. Pa fè m, pa fè m fè move san. E m leve byen pwòp maten an la, pa fè m fè move san. Fè rapid, rapid, rapid. Pran pòt la. Men cheri, rete tande. Sa w vle, sa w vle m fè w? Hein? Hein? Ou prefere pou m pa al peye yon otèl pito. Rapid. Rapid. Cheri, kòm ou te di m al pran lè, kounye a m sot di m pral pran lè a tande. Ah! Sa fè ou konnen. sa. Kounye a, w ansanm avè moun nan nan kay, li p ap gade w, li p ap di w anyen, avè yon bwa telefòn nan men l. Franchman, m p ap ka viv yon sitiyasyon konsa. M ta renmen wouke wi. M p ap pran nan men l ankò. Men ou menm menm ou met telefòn mwen san souf lakay la, w ap plede rele m ki pwoblèm? Non cheri, yon ti lajan m te bezwen non, ou pa konn sa w ka ban mwen. Ou menm e chak jou ou gen pwoblèm. Sa w gen la, pou n fache avè m pou sa, ou konnen m e ou menm. M konn sa depi w bezwen lajan ou toujou dèyè konn pou nimewo telefòn. Pa fè sa cheri, ban m lajan an, fè yon bon bon ti sèvis, pa bezwen plis. Kòman m tankou m ka pran sèvis, m pa ta. Oh, men e jenn fanm ou bezwen? M pa ta konnen pou sa w te ka rele m. E pa jenn fanm ou bezwen? Se mwen w bezwen, fò w ban m lajan, w ban mwen. Kisa w regle ak kòb menm? Chak jou w ap mande m kòb, sa w fè avè l? Pen kay, fè m pran la, fò m travay avè lajan. Epi yo oblige w fò w ban m lajan. Men tout bagay sa yo w di m ou fè a. Ou pa janm prepare yon jou pou ta sonje pot ban mwen. Men ou pa janm vle vin lakay mwen, ou di ou pa janm vle vin lakay mwen. Poukisa ou menm ou pa vin lakay mwen tou? Jan map gade demwazèl sa m kòmsi santi l pa nan mond lan menm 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 non. Piga ti plas sa se plas moun ki gen pwoblèm sèlman vini. Fò m abòde l pawòl kanmenm wi la. M pa konnen jan m wè l lwen la. Demwazèl. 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 Men m konn vini cheri, m pa janm jwenn ou. M konte a ou pa m rete ou te ka vin lakay mwen. Cheri, pa fè sa, ban m lajan an, pa fè sa. A vini, pa fè sa, ban m lajan an. Ou ban mwen, ou vle mwen ki pou pran nan ban. Ou pa ka tann. Ou pa ka tann. Epi ban mwen lajan non, ban m pase wè m ap pale avè w la non. Chak jou se yon kòb, chak jou se yon kòb, chak jou se yon kòb. Epi gad kote l sere lajan an. Mwen ka ede w silvouplè? Tèt chaje. Pa tèt non, m ap rele w la, sa w genyen? Ah, anyen, mwen te yon ti jan lwen, ou konnen. Ok, m pa konnen, m ka vin pi pre w? M pa konnen si sa p ap deranje w. Bon, plas la fèt. E avan tou m remèsye w. Men sa k pase m santi m ap rele w depi talè la, m santi w pa, ou pou yon moun ki ap imajine yon bagay trè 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 lwen. Sa k pase? Non, pa gen anyen, ou konnen. Jis konsa m ye. Pa fè sa cheri. Si m la a, men kote m ye, m ba w 3 rèl. Se e lè m rele w la, ou pa moun ki te la menm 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 menm. Bon wè, m te tounen w ti sòt byen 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 lwen. Sa k pase? M santi w pa bon. Ou menm ki te travay, ou fè kòb la. E lè w moute sou vant mwen tou. E lè w moute sou vant mwen. M fè m pa menm yon segonn menm non. Menm yon segonn m pa gen pou mwen avèk sa cheri. Ban m lajan m ale, ban m lajan, ban m lajan. Li pa m pap veye. Se sa? A men mèt mwen sou mwen pran tou. Se pa fè anyen cheri, sa twò piti. Ay ou konnen l vle fè l fè l pa vle fè ou konnen. Gad jan granmoun nan frekan an, zafè l. Bon, kòm ou di m se konsa w ye, malgre se, bon, sèlman se ta yon mirak ki ta fèt, paske m pa fasil jwenn pou m ta wè yon moun vrèman nan fason ke mwen wè w la. E m pa prale kòmsi pou m ta di ke li egzakteman pou w ta rakonte m de fen sa ke w genyen an. Men m santi ke w gen yon pwoblèm. Non cheri, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Jis mwen vin pran ti van la, m pa konn si sa pwoblèm, m pa ka chita la? Paske w ka chita ki fè w deja chita. E m ap mande w, m konnen ke li pa fasil a fèt, paske ou pa konnen m, mwen pa konnen w. Mwen jis rankontre w, paske mwen menm osi mwen vin la, mwen jis paske m konnen se yon plas li ye kote tout moun nèt an jeneral ka poze yo, pran yon ti van e pase yon kalkil. Men m santi ke vrèman kò a chita la, kò w chita la. Men espri an gentan evade trè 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 lwen. Ban m di w mesye, sa vle di ti chita m vin fè la gentan ba w pwoblèm? M pa leve m ba w plas la. Non, li pa ban m pwoblèm. Oh, m te panse m te ba w pwoblèm. Si l ta ban m pwoblèm, m pa kwè m t ap janm abòde w pawòl. Se vre ke w ka panse sa m ap di w, pandan m abòde w pawòl la, m ka plis deranje w ke jan w te ye an. Men se paske m santi w pa nan po w. M santi w pa nan po w. Peyi sa chaje moun fou, franchman. M panse ke ou ka menm kalifye m de tout paske w poko konnen m. Men o fil di tan ou ta vin egzakteman konnen kiyès ke m ye, m panse ou pral kapab wè vrèman se pa fou m fou si toutfwa ke m vle tande si ou ta gen yon pwoblèm, si m ta vle tande egzakteman paske m santi espri w lwen. Silteplè, esplike m enpe paske m santi w lwen. Fè m kredi plete a. Se mwen mwen fè sa pou mwen. Mwen di w mwen pa gen pwoblèm, w ap ensiste. Kisa w ta renmen tande de mwen? M pa vle tande anyen de ou, men m vle tande de sa k ap trakase w la. Anben, ou menm, se yon bòkò w ye oubyen kisa w ye menm? Bon, paske bòkò a li menm kisa l ye? Li pa fòseman pral bat kat lan vre pou l di w. Pafwa se nan ou sèlman l gentan gade w pou l fè pou l di w tout sa l ap di w la. M jis, paske m santi w gon pwoblèm. Wi sa fè lontan wi m ap tann li la. Tout pwoblèm. Bon cheri pwoblèm ki genyen an gen moun ap ban m anpil pwoblèm. M pa konn si se di yo di ke m gen ansanm avè w. Li pa vle ban m lajan. Li pa ba w kòb la? Li ban mwen, men sa w gen ou pa ka tann mwen. Oh non, La m ap ba w 300 dola, m pa konn Ki 300 dola? Konnen nan pa bon kòb. Li pa vle ban m plis, li kouri l ale. Men n ap pran sa tou wi, men lè w al tcheke granmoun nan. Fò w al travay tou, se pa mwen ki pou okipe w. Non, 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 fò w al dèyè kòb, dèyè kòb. Epi nou pa pati non. Men m ale. Ou ka pa vle rakonte. Wè menm si m ta vire w pa di m anyen, men m konnen ke w gen yon pwoblèm. Kisa pwoblèm familyal? Wè li pandan w di m pwoblèm familyal san ke w poko eksplike m anyen e ok ban m tande pa w la pito. Ah ou konnen. Kòm ou ensiste, ou mande m, Pelo pa panse de ke se tripotay oubyen bagay ki fè m ap esplike w pwoblèm mwen, ou konprann sa m Pandan w di tripotay, m panse tripotay se moun k ap mache depi l wè yon moun, li pa tann moun nan mande l pawòl. Gad valè tan m pran la pou m ap sipliye w jis pou w kab di m un peu de sa k ap trakase w la, m pa kwè ke m ka kalifye w de lòt bagay. Jis ti pwoblèm m genyen, se ansanm avè mari m mwen gen pwoblèm. Jis nou nan kay la, li pa ban m enpòtans. Tout sa l fè, se yon afè de telefòn chak tout lasent jounen, mwen mèt fè manje pou li, li pap manje, li rete la nan telefòn, li pap gade m sou kabann nan, li pa ban m enpòtans. Jis, bagay sa yo ban m pwoblèm. Franchman, m pa konn poukisa m te marye a mesye a. M santi m bouke, m pa ka aguanta yon sitiyasyon konsa. Yon jèn timoun tankou m, mwen marye avè yon jèn ti gason, li pa ka ban m sèvis, m pa konn ki telòt ke l gen, jis yon bwa telefòn nan men tout lannwit, tout lasent jounen. Franchman, m santi m bouke, m pa kapab ankò. Eskize m si w wè pandan w ap rakonte m sa m ri. Pa panse ke se kòmsi se yon blag m kwè ke w ap ban mwen non. Men sa ki nan mwen menm, li kòmsi w ap rakonte m yon choz koyensidans. Paske sa w ap eksplike m nan, piga se paske w konn ou ta okouran de sa k ap pase de mwen tou ki rann ke ou jis rakonte vi prive m. Paske sa w ap rakonte m la, m kòmsi se istwa m ta mò w ap rakonte. Bon mesye, bon ou fin parèt ou vin mande m sa k pase, mwen esplike w pwoblèm mwen. Kounye a pou konprann ou di m konsa m ap rakonte vi prive w. Mwen rekonèt ou? Enben ban m di w sa, pa pran sa m di w lan mal. Ban m esplike w dabò. Si m konnen m pa t esplike w sa. Ta, eskize, si m ta touche w. Ban m di w. Men ki rezon ki fè ke mwen di w w ap rakonte m yon choz koyensidans, paske se yon choz, sa ke w rakonte m nan se li menm menm mwen menm tou m ap sibi. Bon, men pran mwen kote w te ye depi maten sa m vin la m pa janm wè w la. Pè a, mwen te nan lari a, m t ap fè ti mache w konn. Monchè, men w konn kòman peyi sa ye, m bouke pale w, m bouke pale w, m di w, piga w sòti nan lari. Kisa sa w ap regle nan lari a, ou gen zanmi nan isit la? Men swadizan ke ou konnen. Nou pa sòti pou granmèsi, e se ke nou gon bagay serye nou pral regle la. Nou oblije pran. Sèlman m pale w. Sèlman m pale w, ou pa janm vle tande m, tout lajounen ou nan lari, si yon bagay rive w, ou p ap ka vin kote m non. M konprann sa w di a se reyalite, ou gen tout rezon. Mwen p ap sòti pou granmèsi. Ou konprann? Ou konnen m renmen w anpil e m respekte w. Mwen p ap sòti pou granmèsi. Depi w ap ti jou, depi w ap ti jou, m vin la. Depi w ap ti jou, m vin la, m pa janm jwenn ou. E m vin la, m pati, m pa janm jwenn ou. Men pa ou konn nan tan modèn sa tou, e jèn gason yo pa ka oblije chita nan kay, rete lakay, rete lakay tou non. Kiyès ki jèn gason an ou menm? Enben pa sa m ye. A ou pa ta jèn gason jan m wè w la? E an pasan, pandan m ap pale avè w, e se vre ke m konnen w gen pwoblèm, m pa konnen, èske si m, bon, gen yon, m te ka achte yon bagay pou ou? Non, mèsi. Fè m favè. Non. Silvouplè. Ou pa bezwen enkyete w. Swa pou manje oubyen pou bwè. Non, ou pa bezwen enkyete w, mèsi. Silvouplè. Fè sa pou mwen. Wè, avan m fin rakonte, wè sa m ap rakonte w la vrèman enpòtan. E se menm bagay ke n ap sibi. Wè, avan m kontinye rakonte w, fè m krediblite a. Aksepte l, m pral chèche l pou ou. M ap sòti, m al achte l, m ap pote l pou ou. Bren, kòm ou di ou ensiste, m pa gen pwoblèm, ou mèt pote yon byè senpman. Dakò, pa de pwoblèm. Mwen wè petèt ou byè ou pran, youn m ap bwè. Wè m pa renmen bwè non, men m ap bwè. Dakò? Pran ti tan nan 2 minit. Dakò?